L'assassinat de Maître Monferrier Dorval constitue une perte nationale et nous autres, nous promettons que lumière sera faite autour de ce drame. Et le jour même de l'assassinat, nou te transpòte nou sur les lieux, gen procès verbal de constat drese, lapolis syantifik te prezan, nou fè des prélèvements e nou te pwomèt ke n ap retounen sur les lieux pour un examen beaucoup plus approfondi de la scène du crime. Et comme de fait, hier, nou te retounen avèk lapolis syantifik, akonpaye du juge de paix, du médecin légiste. Donk, lè n rive sur les lieux, e fò n di ke gen yon pwen fiks ke n te plase devan la résidence du bâtonnier en vue de sécuriser et de préserver la scène du crime. Donk, malerezman, nou wè ke gen 4 ba de fer ki ta siye, e pou le moman, gon ankèt ki an kou, piske gen 2 polisye ke n te plase la, e si ta gon ensidan konsa ki pwodui, donk yo gen des explications pou yo ban nou. E nou kwè tou ke le bâton du bâtonnier a été emporté. Bon, baton an li gon valè purement symbolique, e le bâton n'a pas de prix, le bâton Saint-Nicolas. Donk nou pa wè l, nou dedwi ke yo ta ranpòte l, piske nan pwosè vèbal de konsta ke n te drese nan kabinè Mèt Dorval, nou pa t retwouve baton an. E baton an, le bâton doit se trouver là où se trouve le bâtonnier. Donk nou prezime ke se nan chanm ni pou l ta ye. E n ap raple tou ke nou te transpòte le cadavre de l'ancien bâtonnier, Maître Monferrier Dorval, sous escorte policière, e arive a lopital jeneral, te gen 2 polisye ki t ap siveye kadav la, paske nou pran anpil prekosyon pou ke tout bagay byen dewoule. E le cadavre a été autopsié, et pour le moment, j'attends les résultats de l'autopsie. Komisè, kijan, sa, an tèm de eksplikasyon sa w genyen, malgre ou te pase lòd pou te genyen yon pwen fiks ki devan kay la, e kanmenm gen de moun ki rive rantre nan espas la e yo gen le tan nesesè, yo siye de fè ki nan kay la pou yo kapab rive penetre espas la? Bon, mwen menm, mwen pa vrèman gen twòp eksplikasyon pou m bay. Paske antanke komisè gouvènman, une fois ke m pase enstriksyon, m mete lapolis la, yo gen pou obligasyon siveye e prezève la scène du crime. Mentnan, si gen yon bagay ki pase, donk yo gen de eksplikasyon pou yo ban nou. Paske menm si ta gen relèv k ap fèt, yo pa kab deplase pazavan ke lòt moun pa vin ranplase yo. Donk, pou le moman, y ap reponn kesyon enspeksyon jeneral, y ap reponn kesyon lajistis, e nou si e sèten ke gen de sanksyon k ap pran, paske li pa posib ke gen de polisye k ap sekirize e prezève la scène du crime, e pou ta gen yon ensidan konsa ki pwodui. Yo te o nonb de konbyen polisye? Mwen pa vrèman gen yon lide de efektif la. Men hier, au moment de mon arrivée, ils étaient au nombre de trois. Komisè, nan kad ankèt kriminèl sa ke lajistis ak lapolis, DCP ak lapolis ap mennen nan dosye sa, èske gen konfimasyon ke gen de lòt espesyalis an kesyon dankèt, pa egzanp, jan li klè sou rezo yo, ta gen de ajan de FBI ki t ap akonpanye nou nan kad ankèt sa? Èske gen yon bagay konsa? Pou le moman, mwen pa okouran. E m kwè ke se la DCPJ, la Direction Centrale de la Police Judiciaire, k ap dilijante ankèt la, men nou pa ta gen okenn pwoblèm aske des experts étrangers ta kolabore avè nou pou l'avancement de l'enquête. Paske nou menm nan kad ankèt sa a, gen plizyè moun ke nou tande deja. E natirèlman, gen des enfòmasyon ke m pa kab bay, puisque l'enquête est en cours, m pa vle antrave ankèt la. Men sa m kab ban nou kòm garanti, se ke mèt lumière sera faite autour de cette affaire et tous ceux. qui ont participé à ce crime, à quelque camp qu'il appartienne, seront appréhendés, poursuivis, jugés et condamnés conformément à la loi. J'étais accompagné de plusieurs conseillers de l'ordre, dont Maître Mario Delcy. Ebyen, yo menm sa k te plis enterese yo, yo di m se te surtout le bâton Saint-Nicolas qui a une valeur symbolique, qui n'a pas de prix, e se li ki te atire atansyon yo tou ke yo pa t jwenn. Mentnan, dire ke gen lòt bagay yo pa t jwenn, l ap difisil pou m reponn a kesyon sa a. Epi mwen pa kab konnen tou nan ki moman ke sa mwen fè yo, yo siye, e l ap difisil, puisque le jour même de l'assassinat de Maître Dorval, et c'est vrai que le parquet était sur place, via la permanence, commissaire Bedford, men mwen menm m pa t la, kòmsi pou m te sipèvize tout espas la. Men, n ap mennen yon ankèt sou sa, e pou le moman n ap tande tout polisye, paske li trè senp. Si gen de polisye k ap sekirize yon espas, epi ta gen yon ak konsa k poze, men nèg la gen eksplikasyon pou l bay. Donk sa, mwen menm kòm komisè gouvènman, se pa mwen. Piske m fè travay mwen. E m di w ke menm kadav la, j'ai transporté le cadavre sous escorte policière. Et arrivé à l'hôpital général, j'ai placé des policiers pour surveiller le cadavre jusqu'à l'arrivée de la police scientifique. Polisye m te plase yo, se moun ki fè pati de polis administrativ. Donk, m te vle asire m ke tout bagay byen dewoule. E aprè lotopsi, le cadavre de Maître Dorval a été encore une fois transporté sous escorte policière. Pou nèg pa vin di m ke te gen pwoblèm, te gen bagay, eksetera. Èske nan zòn Pèleren 5 lan, komisè kòmanse, nou ta di, nou pral konsidere l zòn de non dwa tou, prèske, aparaman, piske li ta gen enfòmasyon ki ta fè konprann ke ou menm, kòm komisè di gouvèneman, nan moman ou prale, ou sou wout la ou prale, ta gen de atak ki ta fèt sou machin ou, menm nan moun ki te akonpanye w, ta genyen de viktim. Gen yon enfòmasyon konsa? Bon, wi. E lè m rive nan zòn Pèleren 1 et 2, et nous avons subi une attaque. E gen gwo kout zam k ap tire, e m te oblije fè apèl a DDO pou vin an kòm ranfò. E mesye polisye ki te avè m yo, genyen k ap desann pou pwogrese, pou pèmèt ke m avanse. E malerezman, il y a un agent de sécurité, il n'est pas policier, répondant au nom de Berthony Saint-Ange, qui a reçu une cartouche au niveau de sa main droite. Donk, mwen menm, m ap tou pwofite okazyon an pou m di ke n ap avanse a ankèt la, e menm au péril de notre vie, fòk ankèt la abouti, e l'enquête aboutira. Èske nou gen de pis? Donk, sa a, mwen p ap pran nan entimidasyon, m p ap pran nan presyon, paske se, m te tou prè, se Pèleren 1 e 2 ke m sibi atak la. Donk, m konsidere sa kòm yon entimidasyon, e nou zòt, nou p ap pran nan entimidasyon, e nou pral ouvri yon ankèt sou sa. E n ap eksplwate tout pis yo nèt. Pa egzanp, remake ke le bâton, bon, aurait été emporté. Bon, a été emporté. E n ap eksplwate pis politik, n ap eksplwate pis pwofesyonèl, n ap eksplwate pis pasyonèl, tout, pou nou konnen ki sa k pase a. E sa k fè, nou ta swete ke pa gen de fuit an avan ki fèt, e pa gen de bagay ki di pou diskredite ankèt la. Men, je vous garantis que l'enquête doit aboutir et elle aboutira. Komisè, ou konnen anpil moun nan sosyete a raple yo kesyon mèt Yves Volel, yo raple yo tou mèt Mireille Durocher Bertin, minis Malari, tou sa, yon ekip moun otorite anndan aparèy jidisyè, nan lajistis la ki viktim, vin mete avèk yon batonye, e avan limyè pa fèt sou lanmò tout pèsonalite sa yo nan k t ap travay nan lajistis la kòm avoka, kòm minis jistis ki viktim, ki fè anpil moun vin gen dout ke yon ka tankou ka Mèt Dorval la, efektivman, limyè kapab fèt. Ki garanti Menm si ou bay garanti ke limyè ap fèt, ki garanti pa rapò a tout sa k pase deja yo, limyè ap fèt sou sa? Bon, e Dorval Monferrier rete yon senbòl. E Dorval s on référence. Et vous voyez que c'est un crime qui a soulevé l'indignation de toute la population et même de l'international. Paske mwen, m konn Dorval trè byen. Dorval, yon tribinal deside kont li, il n'est pas d'accord, il exerce des voies de recours. Arete yon moun, ou voye l kabinè d'instruction, Mèt Dorval pa pral tanpete fè bwi. Se yon nèg ki enb, trè saj, e ki te trè respekte tou, ki kredib. Dayè, Dorval se yon egzanp a swiv e m vin konprann ke ou kab pa gen kòb epi w reyisi dans la société. Tou kòm gen de moun ki gen kòb epi ki echwe sosyalman. Dorval se yon reyisit sosyal. E mwen menm, je suis de passage au parquet. Donc, je fais partie du barreau de Port-au-Prince. Je mourrai avocat. Donc, j'ai intérêt à ce que lumière soit faite.